Bonswa, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye, sa k ap fèt? Jodi a, mwen vini avèk videyo sa pou nou. Videyo sa li trè bon. So, se yon videyo ki bon pou figi w. Espesyalman si w gen mak nwa anba zye w, epi ou gen bouch ou ki nwa anpil. So, videyo sa li bon anpil pou mak nwa, epi li bon pou bouch ou, si bouch ou nwa, li bon anpil. But ou ka pase li nan figi w tou. Se tankou se yon fasyal li ye, but se pou mak nwa, li eklèsi mak nwa anba zye w, epi bouch ou li eklèsi l tou. Ok, sa nou gen la, nou gen tomat. So, mwen gon tomat, mwen koupe l, mwen fè l fè 2 moso. W ap bezwen ti moso sitwon. Epi mwen gen sik krèm. Epi w ap bezwen lwil doliv. Mwen gen la. Ok. N ap pran ti kiyè. Nou pa fè anpil, se pou m ka moutre nou. Senpleman, mwen pa fè anpil. So, mwen gon ti bòl la ki clean. M ap pran yon ti kiyè sik. Yon ti kiyè ak yon ti kal. Mwen pa pran anpil. Epi, m ap pran 2 kiyè lwil. Epi, m ap melanje yo ansanm. Ok. W ap bat ti sik la nan lwil la. So, m pa met anpil lwil. So, kòm ou ka wè la, mwen pa gen anpil lwil ladan li. So, pa bezwen met anpil lwil. So, nou pral met yon ti sitwon ladan li. Ou konnen sik la bon pou figi an, pou vizaj la, epi sitwon an tou, li bon pou vizaj lan tou. So, sitwon an ap ede sik la fonn yon ti kal. So, mwen met yon ti sitwon ladan li. So, w ap byen melanje li. Ok, jan nou wè la la. So, mwen make sure mwen byen melanje li pou sik lan ka yon ti jan kraze, pou l pa di. Rete tou green lè m ap pase l nan figi. Ok. So, ou pran san, ou pran tan, ou ka melanje li. Sik la yon ti jan kraze, li byen kraze. Ok, next, m pral montre nou kòman m pral mete l nan vizaj mwen, ok? So, mèsi tout moun, mèsi tout moun ki pral gade videyo sa. So, si w poko abòne, pa bliye fè sa, mwen di w mèsi davans. Ou ka like videyo a, epi si w kapab, ou ka kite yon kòmantè. Mwen di tout moun mèsi, mèsi anpil ki deja abòne sou chanèl la. Ok. So, kounye a li pare. So, li pa gen anpil lwil k ap koule ladan. Ok. Li pare. Ok, guys. Sa se tomat lan. Mwen te gentan koupe l, mwen fè l fè 2 moso. So, sa se lwil lan avèk sik lan, avèk sitwon an. Ok. So, mwen tape tomat lan nan li. Epi, premye sa w ap fè, w ap pase li anba zye w, kote w wè mak nwa lan. Fò w fè anpil atansyon avèk zye a. Nou konnen zye a sansib. Epi w ap santi sik lan ap pase anba zye w. W ap pase li. Pa tèlman fò. Si w genyen nan bouch ou tou, sa pa anyen paske se sik li ye. Epi tomat, nou manje sik, nou manje tomat. Epi lwil la pa anyen tou. So, pase l nan bouch ou, pase li anba zye w. Sorry, bagay lan dous. Epi ou pase l nan figi w tou. Tomat la, nou konnen tomat la vrèman bon pou figi tou. Sik lan ka fè pou fè fasyal avè li. L ap fè figi w trè fen, trè bèl. Si w genyen tach nan figi w, l ap ede w. But pou mak nan bouch ou avèk nan anba zye w, l ap vrèman eklèsi li trè fasil. But nou konnen se pa yon sèl fwa pou nou fè li. Fò nou keep ap fè li until nou kòmanse pa wè l ankò. Ok, ou pase li. Ou keep ap mete sik. Fè atansyon avèk zye an. Pa bliye pase nan po bouch ou tou. Sik la, ou santi sik la pase anba bouch ou, ou santi l ap pase nan figi w. Se tankou se yon fasyal li ye. But plis se pou anba zye w avèk bouch ou. But lè w fin ou pase l nan figi w, ou konnen tomat lan tou, ou ka nèke pran tomat, pase nan figi w. Li bon pou figi a, li eklèsi figi w tou. Ok, lè w fini, ou kite li nan figi w pou 30 minit. Lè fini ou lave li. E apre sa, ou pran clean towel, ou seche figi a. Epi ou keep ap fè sa 2 fwa pa semèn, ou keep ap fè li, ou fè li, epi w ap wè mak nwa ki anba zye w la ap kòmanse diminye, l ap eklèsi. Ou ka tande sik la k ap pase anba zye w. Epi se konsa, se ti resèt sa mwen te pote pou nou jodi a. Apre ou kite l nan figi w pou 30 minit. Apre sa, ou lave vizaj ou epi ou seche li. So, ou kòmanse fè sa, ou kòmanse fè sa, epi w ap wè chanjman nan mak nwa ki anba zye w avèk bouch ou. So, mèsi tout moun ki pral gade videyo sa. So, pa bliye pou fè li si w gen kòmanse wè mak nwa, sitou pou moun ki kòmanse ap aje yo, ki ap antre nan laj. So, rete konsa, epi w ap wè mak nwa ap kòmanse pase anba zye w, epi w ap fè ti resèt sa ki trè natirèl, epi w ap wè ou kòmanse eklèsi. So, mèsi tout moun. Pa bliye like videyo sa, kite yon kòmantè, epi pataje li. Mwen di nou mèsi davans. Pase yon bon wikenn avèk Jezi. Bye bye tout moun.